Ebyen tonton, tout sa k rive m. Se mwen granmoun di w yon bagay fò w tande m. Mwen granmoun nan m ap pale avè w, pa leve men w nan figi m. E m pale avè w, mwen di w lari an pa bon, sispann sòti ladan l. Ou fin pale tonton? Bon, misye genlè bon wi. Bon, m menm bliye mande kijan l rele. M se kòb la ki te enterese m. M genlè ap fè dil la ansanm avè l. Bon, kisa m pral di Alex pou kòb sa la? Li pral mande m kote m jwenn kòb la. E m pa vle ba l manti. Antouka, e fanm m ye. Jan sa ye fò m jere sa. M ap met may. Fò m ka ede l. Antouka. Oh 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 men map pale a Dala pou byen li leve menl nan figim men kounya map pale avèl poul pa sòti nan la li leve li virel kitem chita. Bebe, kote w ye la? Ya, m anfòm wi. M anba, m anba. M la m chita m ap tann ou. Wi, e la m ye. Enben ok, m ap tann ou. Oh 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 Mwen granmoun map pale a Dala pou byen li leve men nan figim men kounya li map pale avèl poul pa sòti nan lari pa bon li leve li kitem chita la li Dala kòmanse pran kay la nan menm kounya m pral pase nan lòt faz a Dala e sim pa sim pa korijel lap pran kay la nan menm. Ou ka e ti manje an lap fè mwen ki fè lap fè tout bagay sa yo wi m pral koupe sitirans lan tande. Bon, ou kwè m ap kapab? Pou jan m renmen manje, jan ti manje l yo bon, talè la l pa fè yo pou mwen ankò. Ouh! Ou twouve sa cheri? Trè byen. Mwen menm tou bebe. Bon m di w bebe, ou konn poukisa m rele w la? Wi, pale avèk mwen. Ou sonje avalè w t ap pale ansanm avè m nan? Lè moun nan te rele w, li t ap pale avè w de kòb lan, e ou te di w bezwen pou jere yon bagay la. Ah m fò met bagay sa de kote paske m poko gen kòb la èske m ka al vòlè? Ebyen bebe, m fon jan m jwenn kòb la pou ou. Ki kòb? Oh, bebe ou serye? Kote w jwenn kòb sa? M pa ka kopye m voye l lòt bò pou ou. Alèd, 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 pale avè m kote w jwenn kòb sa? M konnen w ap travay? Bebe m te di w m ap ede w nenpòt jan m kapab, ok? M pa t konnen w ap travay. Bebe m p ap travay, ok? Kòb la w sonje matant mwen m te di w m genyen m pa janm al kote l bagay sa yo. Atann. Ale bebe pale avè m, pale avè m, kote w jwenn kòb sa? Bebe w serye? E talè a nou te ansanm lakay la wi. Bebe m mete w alèz. M mete w alèz. Leve, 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 leve. Kote w jwenn kòb sa baz? Bebe ban m de ti. M ap tann misye l ap byen pase m tèt la m gen bezwen. Monchè m sot fè on mofi anba kòb la. Santi sa wi mwen ou toumante menn. Ou konn patnè ou te banm kontwòl kavèk madanm mwen pou pitit mwen an menn. Yeah. Menn fwa sa misye menn kòm misye son sivil menn. Misye rale zam li sou mwen wi menn. Bon! Sa w fè menn? Nou just pwente sou lòt epi m vire m ale menn. Ale. Yo, bon misye pa konnen w, kon m ap bay misyon misye a wi. M pa chalè non menn. Kòman w konn kote misye rete menm? W ap banm kontwòl misye sèlman menm. Non bòs la, m pa konn kote misye rete non. Se yon kote m te jis jwenn yo chita y ap rilakse yo. N ap bay kote sa vizit souvan tande. Byen rapid. Fòk misye atè. Men anvan misye atè, fò n ta gentan pran misye tankou moun nou kidnape. Pou n ba, pou l banm kontwòl ni madanm mwen ni pitit mwen. Men l pa chalè non bòs la. Kòman n ap jere sa menm? Men l pa ka wè anndan. Non, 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 pale avè m, pale avè m. Kounye, ban m di w ti pawòl. Pa di m sa tout sa te konn ap fè m pase yo la. Sa je pa te konn ap fè m pase w ap fè m pase yo la. M prale. Èske w wè je. Konn sak plis fèm mal menm. Madanm mwen pitit mwen ti vakabon la pran sa avèm wi menm. Misye frekan vre. Yo wè wè si misye pa gen mèb sa nan menl. Em swaf mèb la nan men misye. E fòk nou genyenl nan baz la. Wi menn. Misye dwòl anpil wi menn. Si misye dwòl menn. Sèl sa m ap swete w menn, tout sa nou pale, kenbe tout kòm sekrè menn. Ok? E konsa pou n avanse menn. Deja gon ti pitit mwen menm, gon premye fanm ki sove avè l, sa m p ap pèdi l non frè. Ditou m p ap pèdi l. Misye on piti l ye wi menn. Wè lè nou pran misye, n ap kraze tout figi misye. Bon ki kote misye jwenn nèg sa menm? Bon kot misye jwenn li? Bagay n ap chèche wi menn. Shit. Monchè, fò n gen kontwòl misye tande menn. Konsa fò n jere misye pi vit ke posib. Ann lage, e nan liy sa m te kwaze avè misye, li gen dwa kanpe la. Ann fè on ti pale. Vire menn. M ap ba w misyon lòt semèn nan frè. Mesye. Oh wi madam. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, yon ti enfòmasyon m t ap mande w wi. E konsènan kisa madam? M ka poze w yon ti kesyon ki pa twò deranje w? Sa pral depann de sa ke ou pral di m nan madam. Non, men yon ti enfòmasyon m t ap mande w, m pa konn si w te ka ban m kèlke minit. Pa gen pwoblèm, m panse se imen nou ye nou ka pale avèk lòt. Ok mesye. Nan zòn nan w abite? E, m pa twò nan zòn nan. Ok. E, yon sòte de Bacha m ap chache. Hum! Bacha. Ou rekonèt li mesye? Mwen konn tande pale de yon Bacha. Men son Bacha misye pa fin bon moun non. Men, san Talè mesye. M pa kwè m kanpe w sou chemen w. M ap mande w yon ti enfòmasyon pou m pa konnen, kòm m pa konnen si se Bacha pa m nan. Li pa fin bon moun. Kòman w esplike sa w di an? E m ap tou di w sa madanm, si se ou pèdi tout tan sa pou chache Bacha, ou mèt konnen ou nan tan pèdi. Sa k fè sa? Paske pou mwen Bacha sa w ap pale a li pa menm egziste nan mond sa ankò. What? Se pa what non, se what is that? Mesye, ann kite, ann kite bagay sa. Kòm ou di Bacha pa egziste, èske se mouri l mouri? Madam, pou m byen di w, m pa ka ba w okenn bagay de tout sa w ap di m nan. Mwen panse m sifi tout sa m ap di w la. Si w ka kontinye chache, ou mèt chache toujou. Paske mwen gentan di w, Bacha sa w ap chache a, se tan pèdi ke l ye. Oke madam. Antouka mesye, mèsi pou enfòmasyon. Bon, mesye, jan m wè dam sa ap mache chache Bacha sa. Piga dam nan e fou l fou non. Yo toujou di nan vi a, tout moun ka viv yo gon lè yo fou. Yo gon ti tan kanmenm. Men dam sa, dam nan kwaze m, li pa montre m oken foto. Menm bagay m konn moun nan pale m nan. Se jan m wè la, la fenk kare mache pou tan pèdi wi. Talè. Menm lè mesye a m wè l sanble yon radotè se vre, men se premye moun ki anvi di m yon bagay. Epa w ap kriye? Leve non, leve atè a non. Leve atè a, sa k pase? Vini non, vini cheri, vini, vini, vini fè ti chita. Paske m wè w pa bon menm, sa k pase? Vini nou pale, vini nou pale. Fon ti chita, fon ti chita. Sa k pase w menm, sa k pase? Di m non, sa w genyen? Mwen anvi pale istwa sa. Sa k genyen menm? M pa kwè pa gen anyen moun pa ka esplike yon moun. Si m la, si m jwenn ou m ap pale ansanm avè w, m panse ke zòrèy mwen se pou l tande w li ye. Menm lè ke nou pa ka jwenn yon solisyon, men kanmenm, li pi fasil lè ke ou degaje yon bagay ke w genyen k ap trakase w. Ou kapab pale, m ap tande w. Sa w genyen menm? Ala m pa menm ka esplike istwa sa menm. Ou pèdi manman w? Paske, madam. Men, ban m di w, kòm se la grande mode, vòlè pran valiz ou, yo pran telefòn ou? Madam, non, e pa sa k rive m, madam. Men kisa w genyen egzakteman, pitit? Madam, kòm ou poze m kesyon an, m ap di w, men m pa menm anvi pale bagay sa menm, paske chak moun mwen jwenn sou wout mwen, si m kwaze avèk 100 moun, tout 100 moun yo p ap janm ban mwen yon bon enfòmasyon non. Men kanmenm m panse ke ou ka rive jwenn yon dènye moun, moun ou pa t menm espere a, se li menm ki ba w repons ke w ap chèche a. Madam, èske w kwè w ap ka ban m repons sa m bezwen an? Sa pral depan de sa ke w gen bezwen an. Madam, depi lè m ap viv, kè m pa janm kontan. Depi lè m konnen m egziste, kè m pa janm kontan, madam. Sa k pase menm? Oh, madam, depi lè m ap viv, m tande m gen yon frè, m pa janm wè l ak je pa m. Se moun ki toujou ap di m, men m pa janm kwaze l ak je m. Nou pa menm manman, menm papa? Non, nou menm papa, men n pa menm manman. Men ak kiyès frè w la leve? Ah, ak papa m, men m pa leve a papa m. Ak kiyès menm ou leve? Mwen menm m leve avèk yon tonton m. E frè w la? M pa konnen, m pa konnen, m pa konn egzistans li, m pa konn si l viv, m pa konn si l mouri, m pa konnen si, si, m pa konnen. Ou pa gen oken foto li, yon bagay ki kab di w men kiyès li ye omwen. Si w gen yon bagay nan men w pou w chèche l, l ap pi fasil pou ou. Non madam, m pa gen oken souvni de li. Sof ke m tande m gen yon frè, m pa konnen l, m pa wè l, m pa konn si l mouri, si l vivan, m pa konnen, m pa konn ak kiyès li leve, kijan l ye. Kèt. Men jiskaprezan ou di m ke ou poko janm jwenn yon moun ki pou di w yon bagay de li. Men se biza. Non madam. Sof ke m te kwaze avèk yon sèten baby love ki te di m ke li pa t ban m yon bon espwa. Kòman sa? Kòman li pa ba w yon bon espwa? Li di w li mouri oubyen? Li pa di m li mouri men fason l ap pale avè m, m santi l vle di m li mouri men genlè m pa konnen si se fason l wè m kòmsi l ap ban m bagay la an parabòl, m pa ka konprann sa l vle di m nan. Ebyen, ou di m Bilove? Ou konn Bilove la madam? An pasan, kòman frè w la rele? Frè m nan, Bacha. Bacha? Ou konn Bacha madam? Oh oh! Madam, kè m kòmanse kontan wi. Le monde est petit. Ah bon? Bacha se frè w? Madam ou konn Bacha? Oh m re, je mèsi Jezi, m resi jwenn yon moun ki konn frè m nan. Madam vin chita, vin chita madam. Hey! Madam. Mezanmi, gade si m pa t pale avè w la. Ou wè Bondye, Bondye konn fè mirak vre. Li konn fè mirak vre wi pitit. Madam, m pa vrèman konprann w ap pale avè m. Antoulèka, sa Bilove di w menm? Li pa t ban m yon repons ki si non, men li te di m konsa, li pa t kòmsi vle ban m pawòl la dwat. Menm mwen, lè m di w Bacha, ou etone. Ou konn Bacha, madam? Cheri doudou, jan w wè m nan la, m apèn sot pèdi yon pitit. Pitit mwen an sanble avè l. M panse ke li kapab nan menm laj ansanm avè w. Ki laj ou? 20 tan, madam. Hehey! Menm laj avèk pitit fi m nan. Menm laj avèk Ketty. Pitit, ou wè tonbe w tonbe devan pye m nan la? Ebyen si se pa pou yon byen, se pou yon mal. M plis kwè ke li se pou yon byen. Paske, ou pa t ap ka pase pou m pa eksplike w bagay sa. Puiske ou di m ou se sè Bacha, m pa ta ka pa eksplike w. Mwen genyen jèn fi m. M pa t ap viv ann Ayiti, m t ap viv lòtbò. Mwen vin rete, m di bon, Ban m antre paske m gen yon sèl grenn pitit mwen kite nan yon vye kay, m di fò m antre pou m vin wè pitit mwen. Lè m antre ann Ayiti pitit, m jwenn avè l pitit. Bon, m pa ka di m jwenn avè l non, m pa t jwenn avè l. Lè m vini, m pa jwenn jenn fi a lakay mwen. Se lè m rele l nan telefòn, li fè m konnen ke li kay matant li, l al regle afè fakilte l. Kòm rekonpans, m jwenn li lage yon jenn gason anndan vye bout kay mwen an. M pa konn jennonm nan ni an pent, ni an penti. Kounya la pitit, se rete m rete konsa, lè m gade m wè jenn fanm nan parèt sou mwen yon bon jou. Lè l vini, nou pale, nou dyaloge byen pwòp. Ketou vin leve, li sòti, li pa janm tounen. Men pitit nan zen sa, lè m ap, pandan ke se pa li ki di m Talè madanm, talè madanm. Pou valè pwoblèm m konnen m gen la a, pou valè chèche m konnen m chèche Bacha, mwen m panse se di w ap di m se Bacha, ou gen nouvèl Bacha wi. Apa se istwa pa w ap eksplike m. Ebyen cheri, si m ap eksplike w istwa pa m, se ke Bacha enkli nan istwa mwen an. Ou poko sezi. Ou poko sezi. Bacha enkli nan istwa m nan. Pitit, se gade m gade, mwen wè Bacha vin lakay mwen, Bacha prezante l antanke mennaj Ketou. Men mwen menm pèsonèlman, m konnen ke Ketou te renmen avèk yon jenòm ke yo rele Djeve, paske depi avan ke m vwayaje, mwen te konn relasyon an. E m te kite Ketou nan men Djeve. Djeve se yon bòs li ye, se li ki t ap ede pitit fi m nan. Ebyen pitit fi m, lè Djeve vin okouran ke Ketou ansent pou Bacha, m lese w devine le reste. Talè madam, ou mete m nan yon konfizyon la madam. M mete w nan konfizyon, kisa w pa konprann nan la? Kisa w pa vle? Se vle w pa vle konprann oubyen w pa konprann tout bon? M pa vrèman konprann sou ki sa w vle di m nan. Ok, kisa w pa vle konprann nan menm? Ou imajine w ke yon jèn gason, li gen kòb nan men l l ap depanse, e. Ça m'intéresse pas madame. Ki kote. Enben, le pire dans tout ça, mwen menm mwen te pale Bacha. Mwen di Bacha, atansyon, depi ke Ketou timoun, li renmen avèk Djeven. E kounya la, si w vin foure kò w nan relasyon sa, se ou k ap wè l. M te di Bacha sa, m te pale Bacha pou relasyon an. Mwen menm pèsonèlman, m rele Bacha, m di Bacha, vin kote m, mwen di l, kite Ketou an repo l, paske lè yon moun li renmen avèk l, yon jenn fanm renmen avèk yon nèg k ap depanse pou li, nèg la, ou menm ou pa menm gen yon goud nan mouda w, ou panse ke jenn gason pral kanpe pou gade w nan je? Enben ok. M pa ka kwè bagay sa. Fò m fò m fò m fè yon rive wi. Talè madam, m pa vrèman konprann istwa a. Kisa w pa vle konprann la menm? Bacha mouri! Ba, Bacha mouri? Gade tenten mesye peyi sa vre kraze m sezi bagay sa wi. Oh oh! Ki se sa? Aprè frè fin fou. Gade kaka. E pa Bacha kap vin anba la a?